Mezanmi kòman nou ye? Bonsoir e byenvini sou Okam TV pou yon lòt podcast videyo. Jodi a nan podcast la, m pote 2 news enteresan ki gen rapò avèk Wendyy. San pèdi tan, ann kòmanse. Kòm nou konnen, Wendyy te anonse semèn sa konsè online li ki gen pou vini, e nouvèl sa te bloke entènèt la. 2 jou apre, Chichi poste yon videyo sou kont Instagram li kote l ap chante mizik hit ke l te fè avèk Wendyy an. Ebyen, videyo sa pa t fè fanatik Wendyy yo plezi menm menm, kote yo te anvayi paj Instagram Chichi an avèk anpil kòmantè negatif. M pral poste kèk pou nou aprè pou n fè yon ti analiz byen rapid. Chichi, fò w pa sanwont non! Oh! Nou wè taktik la e nou konprann li. W ap peye 5 dola tankou tout moun tande komè. Ou tande Wendyy pral fè live tèt ou cho! Ou genlè panse Wendyy e Kanye West. Nou pa fou! Nou pa fou! Aprè w fin chante mizik sa, sonje pase mizik Frè Gab la. Mwen pap tounen. Wendyy pral fè kòb. Ou kòmanse ap rale l vini? Ou fò wi! Rest in peace Chichi. Wendyy gen madanm kounya. M wè kou a. Wendyy avèg. M renmen l wi, je l chèch. Men gen moun ki sanwont. Shake my head. Antouka, ou pap ka manje kòb live sa ki pral fèt la. Gad travay lanmou. Pral gen dans wi, wa konn bay live la le 23 chichi, ki nap kontan wèw la tande boo hihihihi lè zen an cho na relem, ou bezwen salel ankò komè hehehehe. Regrè yo anpil, lèw gade wè ex ou pral milyonè, se mank de pasyans ak anvi rive twò vit ki blow. Kin rete kin. Loll, li fin pran tout sal te genyen, lap eseye tounen vin pran ti kòb live la hehehehe. Se kèk pami 1300 kòmantè ki te genyen anba videyo sa. Kounya la, ann fè yon ti analiz. Èske Chichi pa gen dwa chante mizik sa? Èske anba tout pòs atis la dwe gen menm tip de kòmantè sa yo? Èske tout sa l poste sou paj Instagram li oblije gen rapò avèk Wendyy? Legalman, Chichi gen dwa chante mizik sa jan l vle, kote l vle, lè l vle. Paske li gen patisipasyon l ladan l, li gen vwa l sou li, li kapab. Dezyèm pwen, ni Chichi, ni Wendyy ap regle afè yo. Tou lè 2 kontinye avèk vi yo. M panse fanatik yo ta sipoze fè de mèm. Paske si kòmantè sa yo te afekte Chichi, li t ap dezaktive opsyon sa sou paj li yo. Alò m panse tout vrè chinwa yo ta sipoze grandi e vann imaj atis ke yo reprezante a pi byen. Ebyen sou menm dosye live Wendyy an, gon lòt ti zen ki eklate la ant Florence avèk Blondy. Tout moun konnen Blondy toujou sipòte e l son gwo fan Wendyy. Aprè Wendyy fin anonse konsè li an, Florence fè pòs sa sou Instagram. Kote ke li ekri pou 23 out k ap vini la, l ap fè 40 fanatik rap kreyòl menm jan avè l kado 40 kat, 20 sou Facebook, 20 sou Instagram. Ebyen yon fanatik Blondy t al sou paj Blondy e fè tweet sa. Li ekri, Blondy, apa w pa pale de live Kin nan, jan w se yon gwo fanatik, ou kite vwazin ap distribiye kat, kite m swiv. Blondy reponn li, Se konsa m ye, tout sa m renmen depi m wè yon lòt moun pi swaf li ke mwen, m kite l ba ou, paske m gen kapasite pou m toujou jwenn. Florence ba li repons sa, Mwen menm, tout sa k bò chemen, depi m wè l bon, li vo, li pa gen mak fabrik sou li, mwen pikòp li. Epi dan. Avan m ale, mwen menm avèk Sigi, patnè sa w ap gade la a, n ap fè kado plizyè kat pou live Wendyy a. Kòman w ka patisipe? M ap kite link chanèl misye a, abone avèk li, like videyo ou konplete m nan, epi anba l kòmante, Okam TV mwen la. M ap seleksyone tout moun ki fè kòmantè sa yo, epi n ap fè yon gran tiraj pou n kapab remèt kat yo. Pa bliye like videyo sa si w renmen l. Abone w pou w pa janm rate nou poste. Pataje l konsa plis moun va wè l. E san plis bagay pou m ajoute,